Plizyè fwa, gen moun ki ekri m pou di m, Sony, kisa ki hashtag la? Ki diferans ki genyen ant hashtag e tag? Pou rezon sa, mwen vini ak videyo sa a pou mwen kapab eksplike nou byen tèm sa a ki rele hashtag la. Yon gwo salitasyon pou tout moun k ap gade videyo sa. Pa bliye w sou chanèl Sony Positif, yon chanèl kote ke nou pale de rezo sosyal, marketing ak kèk lòt bagay ankò. Si toutfwa w te gentan abòne, nou di w mèsi. E si w poko fè sa deja, n ap tann ou paske gen plas pou tout moun. Yo itilize hashtag nan prèske tout rezo sosyal yo tankou Twitter, YouTube, Instagram, Facebook. Men fwa sa a, n ap plis pale de hashtag sa ke yo itilize nan Instagram nan. Hashtag se yon mo kle ki akonpanye ak siy dyèz devan li. Li pèmèt ou klase, kategorize kontni ke w ap pibliye yo. Hashtag se yon mo kle ki akonpanye ak siy dyèz devan li. Li pèmèt ou klase, kategorize kontni ke w ap pibliye yo. Si pa egzanp mwen gen yon kont Instagram kote ke mwen ansenye anglè, donk li ap enpòtan pou mwen itilize hashtag ki gen rapò avèk sa mwen ap fè a. Pa egzanp, pale anglè, kou anglè, eksetera. Lè mwen itilize hashtag sa yo, sa ap pèmèt lè yon moun bezwen kontni mwen yo, depi li klike sou hashtag lan, l ap jwenn tout sa mwen pibliye yo regwoupe anndan hashtag sa a. Pou fòme yon hashtag oubyen kreye yon hashtag, li senp e fasil. W ap pran tèm, non, oubyen fraz ke ou vle itilize a, epi w ap mete dyèz devan li. Pa egzanp, si m ap fòme yon hashtag avè non mwen ki se Sony Positif, m ap jis pran Sony Positif, mwen kole li, epi mwen mete dyèz devan li. Mwen ka ekri l an majiskil, konsa tou, mwen ka ekri li an miniskil. E si m bezwen fòme yon lòt hashtag ankò avè yon fraz, pa egzanp, Dieu est vivant, m ap pran Dieu est vivant, mwen kole l ansanm, epi mwen mete dyèz devan li. Se senp e fasil pou w kreye yon hashtag. E nenpòt moun ka fè l. E li enpòtan anpil pou w kreye hashtag ki gen rapò avèk sa w ap fè a, sitou si w gen yon biznis, eksetera. Menm si m wè anpil Ayisyen neglije fè sa. Hashtag genyen yon pakèt avantaj pou yon kont Instagram. Dayè, se meyè fason ou ka itilize pou fè piblisite pou kont Instagram ou an san ke ou pa depanse ni yon santim. Sa vle di, lè ou itilize hashtag nan pòs ou yo, gen posiblite pou moun ki pa follow ou wè pòs ou yo epi reyaji, e apre sa, yo gen dwa vin follow ou. Donk, li enpòtan anpil, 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 anpil pou itilize hashtag nan pòs ou yo. Si toutfwa ou se yon moun ki bezwen fè kont Instagram ou an grandi. An majorite, mwen souvan wè moun ki ap tag lòt moun lè yo post yon bagay jis pou anpil moun ka wè pòs yo an. Sa p ap mache. Solisyon an se itilize hashtag. Itilize hashtag ki gen rapò avèk sa w ap fè a. E konsa, w ap jwenn anpil moun k ap vin swiv ou de tanzantan. Menm jan hashtag gen anpil avantaj pou yon kont Instagram, konsa tou li chaje ak dezavantaj. E m pral eksplike w tout kounya la. Depi ou mal itilize hashtag yo, Instagram ap ba w pinisyon epi limite kouvèti paj ou a. Sa vle di, kantite moun ki ta dwe wè pòs ou yo p ap wè yo ankò paske ou viktim, ou pran pinisyon. Ou pa dwe itilize plis ke 30 hashtag nan yon post epi 10 nan story. Men, li pi bon si toutfwa ou pa itilize tout 30 la nan post yo epi 10 la nan story yo. Pou si toutfwa ou ta anvi fè yon erè, ou pa fè l. Ou ka itilize 20 a 25 nan yon post, e ou ka itilize 3 a 5 nan story, jis pou pa fè erè. Paske si toutfwa ou al fè erè, Instagram ap ba w pinisyon. Donk, e yonn nan pinisyon ke li souvan ba moun yo, jan m di an, se limite kouvèti paj ou a. Lè sa, ou se yon moun ki pran nan shadow ban. Shadow ban nan vle di ou viktim, donk ou pran sanksyon. kantite moun ki ta dwe wè post ou yo p ap ka wè yo ankò. Lòt bagay ki ka fè w pran nan shadow ban ankò, se lè w al itilize hashtag ki entèdi yo. Men yon lis hashtag ke ou pa dwe itilize nan post ou yo. Gen anpil lòt hashtag toujou ke ou pa dwe itilize nan post ou yo. Men, mwen jis prezante nou sa yo. Nou menm, nou kapab al fè rechèch pa nou sou Google, n ap jwenn tout rès yo. Donk, si w gen yon zanmi ou konn wè ki ap pibliye yon bagay epi li mete hashtag sa yo, di l pa fè sa ankò paske sa pa bon pou kont li an. Si w gen yon store, yon blog kote ke w pataje konesans, oubyen w fè nenpòt lòt bagay sou Instagram, li enpòtan anpil anpil pou w kapab itilize hashtag nan post ke w ap fè yo. Paske non sèlman sa ap ede w pou piblikasyon yo kapab rive jwenn plis moun, men tou sa ap pèmèt ou regwoupe kontni ke w pataje yo d'une fason lè yon moun klike sou hashtag pou l kapab jwenn yo. E li enpòtan anpil pou itilize hashtag ki gen rapò avèk sa ke w ap fè an. Kounye a la, mwen pral pase sou Instagram, sou telefòn mwen, pou m kapab montre nou kèk nan sa ke mwen sot di la yo, pou nou kapab konprann yo pi byen. Mwen espere ke nou pral swiv mwen avèk anpil atansyon. Kounye a la, mwen prale sou kont Instagram nan, mwen pral montre nou kèk nan bagay ke mwen sot ap di talè a. Ok, m ap ouvè Instagram mwen. La a nou kapab wè mwen sou paj mwen an. Pa egzanp, ban mwen gade dènye piblikasyon ke mwen te fè an. E si n ap ale nan deskripsyon an pou n al wè hashtag ke mwen itilize yo. Ok, vwala. Men hashtag ke mwen itilize yo, pa egzanp, Sony Positif, Manager rezo sosyal, Haitian Brand, etc. Ok, ban m klike sou Sony Positif la. La ou ka wè, men tout piblikasyon ki fèt avè hashtag sa. Premyèman, l ap montre w piblikasyon ki pi popilè yo, sa ki gen plis vizibilite, plis reyaksyon yo, epi w ap ka wè sa ki pi resan yo tou. Pa egzanp, si m klike la, w ap gen chans wè tout dènyè piblikasyon ki fèt avè hashtag sa. Ok, bon m klike sou yon lòt hashtag pa egzanp, ki se Jeanne 12, ki se yon hashtag anpil moun itilize. La w ap kapab wè li ba w aksè pou w follow hashtag la menm jan avè yon kont. E se la avantaj lan ye. Gen anpil moun ki follow hashtag yo. Donk ou menm lè w pibliye yon bagay ou itilize hashtag sa yo, sa pèmèt moun ki swiv hashtag la, ki pa swiv ou, gen chans wè piblikasyon ou an epi yo al swiv ou aprè. La nou kapab wè sa se tout piblikasyon yo fè kote ke yo itilize hashtag Jeanne 12 la. Donk, olye pou w ap plede tag Jeanne 12 nan pòs ou yo, li enpòtan pou w kapab itilize hashtag lan pito. Ok. La, ann al wè kisa hashtag sa yo te pote pou pòs mwen an. Nou prale nan statistik. Nou pral gade. La, n ap wè gen 25 moun ki wè piblikasyon mwen an alèd de hashtag yo. Men, ban m ale sou yon lòt paj ki gen plis moun pou nou kapab konprann pi byen. Ok. La m panse nou pral konprann pi byen enpòtans hashtag yo. Ban mwen ale nan yon piblikasyon mwen konnen ki te byen mache. Ok. Nou pral gade statistik piblikasyon sa a. Nou wè li gen 358 likes, etc. Ok. La nou kapab wè te genyen 7552 moun ki wè piblikasyon an. Men kouvèti 7552. Genyen 3958 moun ki wè piblikasyon an se alèd de hashtag yo. Men li, depi les hashtags. Donk nou kapab wè ki enpòtans hashtag genyen. Donk nou wè anviwon 50 a 60 pousan moun ki te wè piblikasyon an se apati de hashtag yo. Donk toutotan gen plis moun ki ap swiv ou, gen posiblite pou piblikasyon yo klase plis nan hashtag yo. Donk la nou kapab wè diferans lan nan lòt kont lan nou te wè se 25 moun sèlman ki te wè piblikasyon an, alòske la m gen plis de 3000 moun ki wè l. paske tou senpleman kont sa mwen gen anviwon 14 000 moun ki ap swiv mwen sou li. Donk lè m pataje yon bagay epi moun yo reyaji, kounye a Instagram pral pran post lan, li klase li nan hashtag, epi moun ki swiv hashtag sa yo pral gen chans wè piblikasyon mwen an, e nou kapab wè gen nan yo ki swiv mwen. Pa egzanp la gen 8 nouvo moun ki swiv mwen alèd de piblikasyon sa. Donk m panse an gwo se sa. Gen anpil lòt bagay pou mwen eksplike nou toujou, men se petèt nan yon lòt piblikasyon. Donk m panse la omwen nou konprann. Ban m montre nou hashtag mwen te itilize yo, se prèske menm yo. Donk, an majorite se hashtag sa yo ke anpil Ayisyen itilize paske tou senpleman nou poko konprann enpòtans hashtag yo pou nou kapab kreye pwòp hashtag pa nou, eksetera. Donk, m panse an gwo, se tout sa ke mwen te genyen pou mwen montre nou. Donk, si gon bagay ke nou pa konprann, nou ka kite kesyon nan espas kòmantè epi mwen menm m ap reponn nou. Mwen di w mèsi paske w te pran tan w pou w te gade tout videyo a. E mwen espere ke w te aprann ansanm avèk mwen. Si toutfwa gon bagay ke w pa konprann, ou kapab kite yon kòmantè. Oubyen ou ka ekri mwen sou Instagram oubyen sou Facebook. Pa bliye mwen sou Instagram, mwen pataje anpil, anpil, anpil lòt bagay ki enpòtan pou w kapab aprann. E mwen pataje yo tou sou Facebook. Donk ou kapab pase vizite nou sou menm non sa ki se Sony Positive. Mwen ale, n ap retwouve m ankò yon pwochèn fwa pou yon lòt videyo.